Zanmi telespektatè Paulin Production TV, Repòtaj Lakay, bonjou, bonswa pou nou tout. Non pa m se Scoopette Gerty Destin, kòm nou konnen n deja, ki pote pou ou yon ti vizit nou te al fè nan Tiburon ki twouve l nan depatman Sid peyi Dayiti. Pou nou konprann pi byen, mwen envite nou swiv ansanm avè m repòtaj sila. W ap bezwen plis pase 8 èdtan pou soti Pòtoprens pou ale komin Tibiwon ki twouve l nan depatman Sid peyi a. Chita sou yon valè 147,21 kilomèt kare, Tibiwon yon veritab zòn istorik chaje ak bèl plaj, plant tout kalite n ap vizite. Konsta yo montre aklè, sitiyasyon abitan nan zòn sa a ap viv ap vin pi konplike chak jou ki pase. Pa gen dlo potab, pa gen yon bon lopital, pwoblèm yo anpil. Dlo sa, sa l pèmèt nou fè? Kisa nou fè avè l? Nou menm elèv. Nou bwè dlo sa. Nou, se ladan l nou bwè, epi nou lave men nou tou. Se pa rapò a materyèl sa ke nou jwenn nou bwè dlo a, ki rele Skytris, li pèmèt li filtre dlo a, epi li tou kenbe mikwòb la nan yon pati. Premyèman, dlo a soti nan rezèvwa anlè a. Lè l sot nan rezèvwa anlè a, li desann nan Skytris la, epi l al travèse nan rezèvwa devan, epi la te gen de wobinè, wobinè goch, wobinè dwat, nou wè yo genlè pèdi, epi se la nou te konn bwè dlo. Men èske dlo sa pa cho? Bon, li konn toujou fre. Pa rapò se yon dlo ki pa yon dlo kòm ki stab. Paske se yon dlo tiyo a ki vini ladan l. Tant la ap vide, li toujou kenbe. Mesye sa yo, jan nou ap gade yo la, nou menm nan Koulè Pwodiksyon TV Repòtaj Lakay, nou rankontre avè yo kou de wout. Jèn ti gason sa yo ki sanble gen nan 11, 10, 11, 12 an, 15 an petèt, ki fè tout wout sa chak jou pou yo al chache edikasyon, fè lenstriksyon jan granmoun yo konn di l la. Timoun sa yo oblije ap fè wout yo apye, ke yo menm yo pral prezante nou. Yo di yo konn kite lakay yo a 10 è pou yo rive a midi, e midi edmi klas la ap antre oubyen midi. M ap prezante mesye yo, n ap prezante nou, di ki moun nou ye, eksplike pakou nou chak jou. Kenbe byen wi pou nou pa tonbe. Pakou nou fè pou n ale. Kiyès ki vle pale avè m avan? Non pa mwen se Asòn, kote n sòti a rele Tapyon. Trajè a difisil pou nou anpil paske chak jou pou n al lekòl, solèy la di pou nou, nou pa gen ase de mwayen pou l ta peye abònman moto pou nou, se jis konsa nou oblije pran apye pou n ale pran edikasyon an. San li. Ki klas n ap fè? Mwen m ap fè NS 1. E lòt mesye yo, chak nan setyèm yo ye. Men kijan nou fè chak jou? Èske se apye nou kite lakay nou oubyen nou pran moto? Non, se apye nou toujou kite lakay nou. Chak jou? Chak jou apye, nou retounen apye. A ki lè lekòl nou kòmanse? Lekòl nou kòmanse depi 1 è, epi l ap tèmine 7 è. Kidonk n ap pran wout sa a 7 è di swa apye konsa pou nou al lakay nou? Pou nou tounen al lakay nou. Ok, pale nou non, èske moto a. Èske moto, konbyen kòb kous lan ye pou nou soti, zòn kote w soti, nou soti a kòman li? Tapyon. Tapyon. 50 goud ale, 50 goud retounen. Sa vle di 50 goud ale, 50 goud retounen, 100 goud pou pa jou pou nou ta oblije peye. Nou ta oblije peye. E lè nou fè wout la apye a, ki, èske li fè nou, èske nou fè 1 è 45 minit, 30 minit? Pafwa nou konn mache rapid, nou abitye nan wout la, nou fè 1 èdtan nan wout la. Sa se reyalite jèn ayisyen sa yo k ap viv nan, k ap viv Tibiwon. Tibiwon. Men kòman pafwa m ap envite nou swiv ansanm avè m yon pati nan wout la, men kòman yo fè pou yo ale lekòl chak jou. E jèn gason sa fè nou konnen, elèv sa, li eksplike nou ke li oblije kite lakay li depi a 10 è, dèfwa 11 è pou yo rive midi, midi edmi. Se nou menm nan Paulin Production TV, repòtaj lakay ki jwenn ansanm avè yo, nou ba yo woulib paske se sa nou fè, se chache konprann kòman pèp la ap viv, kòman popilasyon nan chak komin ke nou pase, kòman y ap viv nan chak depatman. kòman moun yo ap viv, nou ka gon ide de wout sa pou timoun nan fè l chak jou konsa. E yo sipoze lekòl la a midi pou 7 è klas la ap tèmine. 7 è di swa pou timoun nan tou fatige e gen nan nou dèfwa yo pa menm manje pou yo ka fè wout la. Vwala. E mwen menm mwen kite Okoto depi a 9 è di maten, men li midi ke nou nan wout la toujou. Pou timoun nan ka fè pakou sa. Sou tout wout la, ou ka rankontre kèk grenn elèv oubyen sila yo ki pral regle lòt aktivite. Sèl lise ki nan komin nan te kraze pou koulye a bezwen rekonstwi. Menm si pakou a long, kondisyon y ap aprann nan pa nòmal. Elèv yo montre yo pa dekouraje. Men depi 3 septanm nou kòmanse al lekòl? Non. Koz? On semèn nou gen depi Nou kòmanse lendi a, lendi ki te 24 lan. Rezon sa se ke lendi a nou te kòmanse. Depite Jean Philippe Belizaire ki se depite komin nan te voye yon materyèl vin kraze wout lan. Wout sa la? Wi. E yon lokal pou antre an konstriksyon lise Romelus Armé de Tidjo ki bon, ki pa t ko janm an mach trè rapid. E dirèk la te fè tout demach pou nou menm paske l te jije bon eta pa twò nòmal pou elèv yo ladan l. Li te fè anpil demach, anpil demach e li redi anpil anvan l te resi jwenn lokal kay mè a pou nou menm. E sa k fè misye fè l, se pa pou djòb la, se paske l renmen Tibiwon ki fè li fè tout sèvis sa yo pou nou menm. Ou vle pale de kiyès? De direktè a oubyen? Direktè Youldy Belizaire. Sa se lise a. Wi. Sa, kidonk se konsa nou t ap travay ladan l. Wi, konsa. Nou te gen sal sa, ki te NS 1 A, ki se nouvo segondè 1 A. Sal la konsa l te toujou ye? Wi, konsa. Men kijan nou chita? Nou te chèz yo te alinye. Tout chèz yo te konsa epi te gen 4 ranje konsa, 4 ranje konsa epi te gen yon gran ale nan mitan pou pwofesè. Lè l te konn ap pase, se konsa. Se sou ka pou l ap pase, lejèman, tèlman etwat la te yon ti jan piti. Espas la te yon ti jan piti. Sa se tablo nou travay. Primè pou segondè. Tablo a pa t konsa. Se mwen menm m te delege sal lan ki te fè tout posiblite sa pou te mete l konsa. Kidonk li te pi mal? Li te pi mal. Se la, se la li te ye. Lè pwofesè a ap ekri, li balanse de bò, epi nou menm nou te vin retire l. Nou gen sal sa toujou ki te setyèm. Setyèm. Men nou vle di m jan anndan an kraze a, se konsa nou t ap travay ladan l. Sa se te uityèm ane. Mwen sonje lè m t ap fè setyèm, tablo sa se mwen ki te ranje l. Men m wè l kraze, li gen twou anlè, anba, nan mitan. Li gen twou, tout se konsa yo te ye, se mwen ki te fè yon fason ke mwen te mete blòk bwa nan mi an, epi m te fè apareyaj, m te vin kloure l. Men ki pa t yon reparasyon nòmal. Li te jis asire kou a yo paske paran an, nou menm, pa t vrèman gen posiblite pou l transmèt nou a Okay, Pòtoprens, menm a Lèzanglè. Nou te oblije nou menm bay tèt nou sakrifis la pou n aprann, pou n aprann. Nou te fè tout sa k depann de nou menm pou ke nou te fè aranjman nan sal la. Konbyen sal de klas ki gen antou? Oh, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sal. Vwala se lekòl lise nan Tiburon, lise Romenus Romain de Tiburon. Men edikasyon nasyonal, pli presizeman ministè edikasyon nasyonal la, li pa minis lan, minis edikasyon nasyonal pa vin vizite lokal yo, pa gen rankont ki fèt ant direktè lekòl la? Bon, mwen pa vrèman gen yon kominikasyon pwòch ak direktè a, mwen pa konn si reyinyon fèt, men anvè elèv yo, non. Menm paran yo pa di, se sèlman nou leve nou wè nou nan yon lòt lokal yon bon jou yo di nou n ap desann anba. Se pa rapò a sakrifis direktè a, li te peye yon moun fè yon piblisite, li te envite paran yo nan yon reyinyon, epi li te pale avè yo, li te di men ki tout pwen mè a te touche avèk li, si ke timoun yo pa respekte prensip sa yo, y ap mete yo deyò nan lakou an. E nou gen klas sa, se sa uityèm. Lokal la sou menm tèren an ke elèv sa yo pral fè ti pale avè nou. Yo envite nou vin vizite toujou nan Tiburon, toujou nan lise a, kote nouvo lekòl la pral konstwi. Bon, nou pa konnen si se leta oubyen si se moun nan zòn nan k ap fè konstriksyon sa. An nou swiv ansanm avè yo. Sa se espas ke yo te kraze pou yo fè konstriksyon lekòl la. Te gentan gen yon lekòl la deja? Non. sa, se yon rès espas ki te rete aryè premye batiman lekòl la. Pa gen prezans okenn otorite nan komin sa pou dispoze jounalis okenn enfòmasyon. Sou yon pannkat ki prèske pa ka kenbe kò l nan rantre lise a, ou ka remake yon pwojè ki pral egzekite nan 9 mwa. Sepandan, okenn moun pa dispo pou bay detay sou pwojè sa a. Sa se konstriksyon lekòl la, konstriksyon lekòl la. Wi, ban nou yon ti eksplikasyon, eksplike m an gwo sou tèren sa a, èske se pou nou, se leta oubyen? Bon, egzakteman, se leta k ap fè lekòl la. Nou menm, nou se Fòmann Brunel. Fòmann Brunel. Brunel, egzakteman, nou branche nou sou konpayi HTN. Ou konprann? HTN vle di kisa? HTN ki non konpayi an k ap fè travay la. Men ou ka defini HTN nan? Bon, pa tèlman, finalman, m pa fin raple m de sig lan, men sig la se HTN, men m pa sonje detay yo twòp pou m ta ba w li. Paske nou gen mayo pou yo prepare la, yo poko voye yo pou nou. Se sa k fè m poko ka fin detèmine nèt ba ou, ou konprann? Men egzakteman nou gen anviwon prèske yon mwa tou depi nou kòmanse paske bakolodè te koupe tèren an deja. Yo te rive nan wout, yo pa t koupe tèren an a nivo. Egzakteman nou menm nou gen kèk ti travay preparasyon nou fè, se alamen nou fè yo. Nou mete moun travay a pikwa pou nou fin dekape tè an, pou nou mete tèren an a nivo jan nou t ap bezwen l lan. Aprè sa nou gentan retrase sou chantye an tou. Nou fè retrasman, terasman pou nou trase, ou konprann? Aprè nou fin trase epi nou kòmanse fondasyon yo pou nou fouye yo. Egzakteman. Kounye a la, sa vle di moun yo nan lajè nou fouye yo la, moun yo poko janm ka konprann sa k ap fèt la egzakteman. Ou pale de ki moun? Moun ki nan. Moun popilasyon an, yo poko ka konprann sa k ap fèt la, men nou menm responsab yo, nou konnen sa n ap fè an, konprann? Parapò avèk twou yo ki fouye la. Egzakteman, sa ki trase deja la li menm, li genyen 3 sal de klas k ap fèt ladan l. Total nou genyen 9 sal de klas pou nou fè, ou konprann? Egzakteman, nou kòmanse nan premye batiman, nou rete 2 batiman nan menm gwosè sa w ap gade sa la kounye a la. Nou rete 2 ankò pou nou konstwi. Men nou sou konbyen kawo de tè la? Bon, mezi la pa la menm ke m p ap ka ba ou l. Men ou pa gen yon ide? Non, m pa gen ide totalman. Enjenyè sa se finanse, se leta ki vin avèk tout moun. Tout pwojè pou travay. Men moun k ap travay yo se nan zòn nan nou ye, yo bay. Moun zòn nan, lokalite an la. Yo renmen travay k ap fèt la. Yo renmen l, yo apresye l anpil anpil. E men yo la tou, yo kapab pale tou. Si yo ta vle tande, yo kapab parèt pou yo tande kòman sa ap ye. Kidonk, e nan konbyen tan lekòl sa ap gen tan? Èske se nan 6 mwa, nan 1 an ou 3 zan? Non, nou gen pwojè 9 mwa pou nou remèt lekòl la la. 9 mwa. Nou gen konbyen tan depi nou kòmanse? Nou kòmanse anviwon prèske yon mwa. Nou poko fin gen mwa. Ok. Nou fè tout travay sa a nan yon mwa? Nou fè tout travay sa yo avan yon mwa la nou fè tout sa la. Egzakteman. E pa twò lontan tou, se dènye fondasyon sa nou rete la pou nou kòmanse tou. Semèn k ap vin la, lendi si Dye ve, se enplantasyon nou pral fè la kounye a la. Nou pral kòmanse betonay, plase poto, tout bagay, epi pou nou avanse a chantye a. Enben, dè mwad me la, nou sanse. Nou deja sou dè mwad me pou nou, alò, kesyon. Pou konstriksyon an fini 9 mwa. Wi, 9 mwa, anviwon 9 mwa pou nou kite tèmine avèk lekòl la. Se randevou sa nou gen, si pa gen ti kontrayete o kou de wout dabò. Men lè gen lapli k ap tonbe konsa, èske sa pa kontrarye nou nan travay nou? Nan moman lapli, nou pa ka travay. Nou kòmanse jounen plizyè fwa, lapli a kanpe nou. Se sa k fè m di w si pa gen koz ki plis grav, nou ka fini nan 9 mwa egzakteman. Enben, pandan yon mwa nou kòmanse travay la la, si m byen konprann, si pa t gen lapli k ap nwi nou, nou t ap gentan pi lwen. Nou t ap avanse pi devan, paske nou te nan moman ki plivyez anpil, lapli a tonbe de tanzantan, nou gen dwa kòmanse depi bò inè, dezè, epi nou kanpe, nou pa ka kontinye ankò. Men enjenyè a toujou fè yon ti pase wè nou de tanzantan oubyen ou menm ou. Li toujou vizite nou. Sa vle di li kite m kòm reskonsab, mwen toujou la. E tout mesaj chak jou nou fè repòtaj voye pou li tou. Ok. Sa se ki plan li ye la? Sa se plan. Module, mwen A1, A2, A3, vue en plan, échelle. Ban nou yon ti eksplikasyon fòlman. Ebyen sa se plan se de baz atè a k ap fèt la. Sa nou t ap wè a? Sa nou t ap gade la? Wi, sa w ap gade la se plan de baz atè pou chose a atè. Konprann? Sa se yon renouvle anba li pou pati. Sa vle di se 9 sal de klas total. W ap gade chak pati yo gen 3 pati ladan l ki divize an 3 sal. Aprè sa gen 2 eskalye lè 2 sou kote nan youn. Epi gen yon lòt ankò ki genyen l epi lòt la li menm fòme nan pati twalèt tout detay ladan l. Ok. Se sa. Wi, egzakteman. Sa w ap gade la, li defini bagay yo pi byen ba ou toujou, paske li menm se lè w rive fin fè sòl lan, ou pral kòmanse poze blòk, li ba w tout detay sou sa li menm. Epi li montre w fòm tèren an tou ki ap nan mitan toujou, toujou menm jan, sa vle di se konsa preparasyon yo fèt, an premye, dezyèm, twazyèm, jiskaske nou kapab rive anlè. Men ou sur ke tout travay sa ap gentan fèt nan 9 mwa? Kòman sa? Èske w sur ke travay la ap gentan reyalize, ap fini nan 9 mwa? Wi. Paske si w kòmanse an septanm, an di septanm. Yon komisarya ki nan zòn nan, okenn moun pa ka idantifye l. Pa gen okenn ansèy pou sa. Nan yon komin ki loje plizyè milye moun, Menm tribinal de pè sa a, se nan yon chanm kay li loje pou sèvi jistisyab yo. Lekòl ke nou ye, kisa nou fè ankò pou nou viv? Èske nou lekòl pwofesyonèl? Èske nou gen yon metye? Pale, eksplike nou. Bon, tankou mwen menm, m pa di m gon metye non, men m konn degaje m kanmenm. Malgre manman m, papa m pa vle m fè sa, men m fè l. M konn mare fè, tankou yo bay sa yon non ferayè. M mare fè jis pou m fè kòb lè m bezwen yon bagay, pou m pa sèlman gade sou paran m, pou m kòmanse konn kijan lavi a ye tou. E tankou lè m t ap pale talè a, m te di w pou afè datis la, mwen fè kèlke bagay datizana, tankou m itilize katon, mwen fè tenis avè l, mwen fè valiz, mwen fè kepi, mwen fè yon pakèt bagay avè l. Katon an? Katon an menm. Mont lan li ka itilize nòmal oubyen jwèt? Non, li jwèt li ye. Ok. Tenis la tou jwèt? Non, tenis lan ou ka mete l wi, men sof lapli pa ka pran avè l. Apre sa ou ka fè bèl chèlbè ou al nan pwogram tout kote avè l. Ou ka menm vin lekòl avè l. Wi. Epi valiz lan tou, ou itilize l tout fason. M konn met tapi sou li, jis menm si lapli ta jwenn ou sou wout. E si w wè l sou do m tou, se mwen k ap di w se yon katon. Se pandan w manyen l, epi m ap di w sa se yon katon. Li ka kenbe nenpòt 10, 20 liv, kaye, plim nòmal. Wi, san pwoblèm. Kidonk nou. Padon? Li konn fè yo deja, li se vin lekòl. Nou vann, nou konn sa rive ke w vann? Non, mwen pa vann li paske lè m fè l, bon m jwenn moun ankadre m, tankou moun ki di m felisitasyon pou sa ke m fè a, men m pa jwenn moun achte l nan men m, bagay sa. Daprè ou menm, èske se manke l manke fèt byen oubyen moun nan jis gon pè l pa vle fin achte l, epi pou l chire nan men n tou sa? Ki pwoblèm? M pa ka imajine kisa moun nan panse, men daprè mwen menm, jis moun nan di, moun nan pral di bon, li bezwen, Ayisyen toujou bezwen bagay ki dire plis, se sa, li toujou bezwen bagay ki dire plis, se sa k fè pa vann li an, m konnen e pa rapò a kote m ye a, se kote m ye a ki fè l pa vann. Men lè m al pase vakans Okay, mwen pa lekòl Okay, lè m pase vakans Okay, lè m ale ak youn, m jwenn anpil moun mande m li, anpil moun mande m achte l. Ou konbyen w vann youn? Men m pa vann li. Si m jwenn yon moun ki ankadre l, m fè l kado l ke m vann li. Men pou w reyalize valiz sa, kisa w ap bezwen? M ap bezwen fil, epi yon sizo, katon, e kòl, reziglou, epi chasè tou. Sachè? Nenpòt sachè? Zanmi telespektatè Poulin Production TV Repòtaj Lakay, mèsi pou atansyon n. Non pa m se Scoopette Gerty Destin. Au revoir, à la prochaine.